Sa Ariel tap chèche nan moun da djiab la, li resi kwaze ansan mavel. L'internasyonal bali souflet la, mezi ma chouel. Yo kenbe Ariel nan kouken. Yo di yo pap depanse yon do la pou voye milite pou vin mette sekurite. Se pou gouvenman Ariel la degaje, yo re di gren yo mette sekurite nan peyi ya. Parce que si yo kage kapasite pou yo kreye peyi lok, pou yo bloke gaz la pou yo kamontel. Si yo kapab depase divers milyon de goud, san konte divers centen milyon dola Amerike, pou fe kanaval, ebyen eh yo kapab mette sekurite tou nan peyi ya. Medan matmwansel, zemensye, jan nou tout kawel yer, premier minis la debarke nan fadaj, la l chèche support la mey apou kapab kolabore ansan avèk la polis pou mette sekurite nan peyi ya. Men, kesyon ka pose, pou ki sa? Depi plus pase yon lane, majon la me a te di, men ki sa al bezwen, disi de semen, yo mette sekirite, Premier Ministre pa chanm cheke pou yo. Komplo pi red pase waga pep haisyen. Vite lom te pale nou, wale chen zou chita, nou pral barou detay. Mpa kon sak pase divers peyi sou la ten Pendan den ye bon man yo la Yo etere se ak Aisyen konsa Fok mwen diyo Entreprenè Dominique yo propose Pou yo regularize Aisyen Yo kap travaye nan konstruksyon Oman gade, oman gounè Sye souman ou papye Kwa eh, eh. se se bien emè Mse avèk apil tristès Nou pral rakonte yo eh Mize moun malik nan Petionville Paseye en bame Goup gang krasè baryen ki an balode, chèv de gang vite l'om. Mez ami, goup gang sa soti, yo metè di fè, yo fèn de zon, yo fèn de ga. Mez ami, imaj yo vreman tris. La polis nasyonal anonsè, yo metè an bakode, Aleksandre Atazar. Ebyè frèzè se bienemè, bien sitwayen sa, ki sal fè. selon koordinasyon pres ak relasyon publik atraven seksyon audio-vizyal, e misye metekampe yon rezo kidnapin en an zon la plen, yon fe plis pase ren kidnapin. Kale Chezouchita. Nous parlons le ou des détails. Bonjour, bonsoir tout le monde qui j'ennouyer. Encore une autre fois, je ou merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Merci pour fidélité ou patience ou. Merci parce que like, merci parce que abonnez et merci parce que partager vidéo ça fait nous plaisir en Encore une autre fois, si vous faites tomber sous channel là, pas hésiter activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo, zami pas ou foukou. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont aye. An dam fre, dey om chok. Mè si a chak fanatik ki te komante, repons lan se frigide. An pati krik krak pou nouvo kont nou genye. Waya waya an bapikan. Waya waya an bapikan. Pa ezite ki te eleman repons pa ou la nan komante la. Sa pfe nou plezi. Apil, apil. Gwa nouvel, moun amyo, bienvini. Se sou tak seksyon 9 ou konekte, ne pot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kon tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse Zami Pau Fouko. Fouko. Se Zami Pau Fouko ki rentre la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Mèdam, matmoazèl, zèmèsyè, l'internasyonal, Kimbe, Gouvernement Ariel la nan koken Ki te signe rezolisyon pou ke Yon fos etranje kapab Debake nan peyi da iti Sil vouple pou vin fe ki sa Pou vin mette sekurite Mèdam matmozèles e mèsyè Paborisit Mwen mte toujou pale nou Mè souvan lèm pale nou Gon seri de moun ki telman kwa nan mil goud Gon seri lot ki djou kon sa Si se pati moun ouye Sa ou konen nan politik Mwen mèm ki machan bapye Moi-même qui chita parmi les grands, moi-même qui apprenne chita en bas bouche grand monde pour m'entendre. Eh bien, faut me dire, me fait 7 ans caï baron. Il y a des gouillades politiciens dans le pays d'Haïti, moi connais yo très bien. Moi pas de besoin faire 35 ans à craser, à briser ensemble avec vous. Moi pas de besoin faire 40 ans ap krasè, ap destabilizè pou mte konè mani gèt politisyen pa bor isi. Mem jèm toujou vin pa bor isi pou mè eksplike nou koman nèk nan sekte privè montè prodwi. Donk, mèdam matmozèl zè mèsyè, plis pase yon lanè. reynyon ap fèt, montè desèn ap fèt, ki sa pase, e bie, gouvenman Haïtia, divers go otorite nan peya dò, se sel yo intervensyon militek kapab metè sekurite nan peya. Me, me tonè, nan jou pase yo, kanaval fèt nan peya, mèsyo yo, kout bal patire. E bie, minister lakil di, Bay, 200 milyon goud, 200 milyon goud sa separe pou ale nan divers komune, nan divers meri. Gen meri ki jwen 500 milyon goud, yo di sa son pisekrab, yo pa pa ka fe 1,1 zamavel yo, yo el dounen. E gen yon tou ki pleye, yo pa fe ni kanaval, yo ken bel ajan. Esko kompren? Me, gonseri de atis ki te soti, atis ki tabdou le sekirite patati patata. Page danse papoy nan kanaval, jounen jodi ya, anpil moun ta pose tete yo kesyon, eske page insekirite, page kitnapin anko, a disla te sou tek chalap danse, moun genbel lap gouye. Ebi frese se bien eme, lajan sa ki deke se, ki ale nan mer yo, bas gang yo primatiyo kon fason yo jere yo, 700.000 dola ameriken deke se, pou jere bas gang yo, E pou peye atis yon tou. Esko komprende freze se? La jan distribyen an tout base epi nou gouyon. Apre nou fin gouyon, epi kounya la, epi yap kidnapin. Donk, gouvenman jere sa? En dou se. Moun kapab rapple ou nan jou pase yo. Pe y a fe de moua freze se bien eme. Nou pa ka joun gaz. Manifestasyon. Gaz montè dè fwa, moun ap posè tèt yo kesyon, mè sak ap pase kon sa. Mè janè gyo ap mandè intervensyon milite, se pa jounè jò diya sa ap fèt. Se depi apre depa du valye, dosye intervensyon milite ap fèt nan peyi d'Haïti. E l'ONU jounè jò diya sou 11 misyon nan peyi d'Haïti. Blandi bomra le may mwen. Bon, j fonti anket pou m konen ki sak fe apre chak negyo fin destabilize peyi. Ron ro prezident alè yo te di yo kapab. Ebi kou yo rive se intervensyon militer yo ap chache. Sak ap pase kon sa. Ebi le blan mene anket livreze se mene. Me, li wase gouvenman kap destabilize peyi ya ankon. Li wase gouvenman ki bloke gaz. Se gouvenman ki kren lfe kanaval ebi dega jore di grenou mette sekurite. Pantou de jounalist la ki tabay detay sou dosye sa. Blan pape vini pou plijer rizon. Mm -hmm. Blan pape vini paske. Se lon anket blan menen, mm -hmm. se lon tout donen l'internasyon al lage nan men li, mouvman lok ok ki te fet pou kesyon mm -hmm. gaz la, mm -hmm. l'internasyon al lage informasyon, se lou pouvoi an plas ki te realizel. blan gen donen se pouvoi an plas la ki te realize ki te kosyonen ou bien ki te presipal o te peyi lok ki te gen sou kesyon gaz la pasi yo konen yap organize sakre le politik de liji yap oblige feba bou kante la parol mm. Et puis ici, en te, après Pays-Loc, t'es décidé à pas acheter gaz là, Jean-Liéa. Mm hmm jean létat là. jean l'état monté là. Et c'est pour la première fois qu'on vient dans ça, l'État annoncé. on pris gaz. Et puis, il y a des pompes qui décidaient, ils n'ont pas calibré, ils n'ont pas ajusté à ça, l'État dit, hein. même, ils ont été pris par eux. c'est ce qu'on là qu'a fait, Sou konkou volè kap fèt, te gen l'état gason, pa djan gen l'état vre, se konkou volè kap fèt, ok? Bon mè eksplike. Le mèsyè yo anonsè yo ap monte gaz, n te dipe pa isyen, mè koman komplo a fèt? Le jovenel Moïse te anonsè, ge kelke goud yo prel mette sou gaz la. peyi akvaze, dechou ka ifek, nou re lan mweye. Andre Michel sa, jounen jodi a kapte, te kap biye pase, nan figinou tout, sin te gen nenan figinou, jounen jodi a ki patap la toujou, sin te moun, pase, gen seri deklarasyon, moun fin fe, ebi lèlrive nan mèm posisyon, tap kritike moun salvinil fe, pi mal, ebi fante trakson egzapsou li. Où gagnez monsieur opposition, yo? Où prend Nenel Kasi? Où prend Rika Pierre? Transportez pou. Tout ça kap souci actuellement là. Frère, et sœurs bien aimé. Manifestation tout côté, pays allumé! Oh, je venais Moïse pour le gaz pour le péter biscuit, peuple là. Quand je jovenel lié à monsieur, m'guais l'impression foumis de temps en temps à nouvelle Bali. Dit mais comment Haïti a déroulé. Nous prenons mille gouttes, nous nous sortis, nous, nous ka, et pour e, mille gouttes, nous nous manifesté, nous casernes, casernes, des des de de Et puis, j'en paye à lui, le président dit, eh, eh bon, me bac. C'est vrai que l'État haïtien a perdu en pile l'argent, mais, bon, fait bac ça c'est sûr bien aimé les que président Fin fait bac, gaz pas monter parce que il y a le fait, président calme les gouvernements qui touillent le tout président fin monter ils font monter gaz gaz et année à a même fini même ils ont annoncé pral monte monter Anonsè yon pral yo montel ki sa yon pral fè. Yon kreye, yon rate, s'il vous plè. Pabli, yon dosye gaz la, plus pase 50 l'anè, l'Etat haïsien pat ge kontrol li. L'Etat haïsien ki pat ge kontrol gaz la. Jovenel Moïse vinil di, e, eh, e, eh. fok l'Etat ge kontrol gaz la. E gonseri de neg, L'Etat lè le lal achete gaz, lal achete l'kash, yo vini yo pren l'kredi nan men l'Etat. Pou yon mwa, yo ap fe si mwa, yo ap fe set mwa, yo pa peye kob la. Apre sa se menmèk sa yo freze se bienemè, Me, kap mette ekonomis deyo, kap mache bla bla nan tout radio ak televizyon, pou fò komprenn ke rezèf bank central bese. Pendan ke ekonomis sa yo ap mache di, rezerv bank sentral besè, le prezident di, mesyo, e, hey, l'ajen nou dwe depi plis pase 6 si mwa, se pou nou pote yon toune. Woyi persekisyon politik. Prezident ap fe entreprenè kou yon kite peyi. Esko kompren koman bagay la e? Pande yon met moun de yon abdou, rezerv bank sentral besè, yon bakoun sa l'ajen fe, tandis ke mèm yon mèm nan anko, l'ajen ki deke se, pou al achete gaz la, l'ajans sa gen ne pot 6-7 mwa, nan men yo, yo pa jembe l'Etat. Esko kompren bagay yo pe pa isi? Nek kepe pou kont li, yon nom kepe pou kont li, l'fè 300 milyon dola, nan 1 nan, nan gaz la pe eh, eh, pa isi. Jo vnen l'mo e zi, e, e, kon pe yi pa kap pov, e pi yon sel nek ki kepe l'ajans sa, mwen mè mè s'entreprene, mè sè se responsab, mè mè sè prezidon pe yi fòm bèt prinsip. ou penser que ça t'a pris de garder président comme ça. Si n'est ka fait 300 millions de dollars, Peu pas par un au gaz, la guette 2 millions de dollars à terre, pour craser pays, a. ouais, ça me la plap, Bon, 2 millions de dollars, même toi même boule, boule, pays d'Haïti. Et comment t'es qu'à comprendre? Il y ces dossiers homme, dossier téléphone, ils gère, et pour bon matin, là, nous sort, que gaz va le monter, matin, bout. Tout le monde est suspect que on dit mais c'est quoi l'histoire Ils a pas une ligne communication. Ils ont fait téléphone mini tout géré. Et puis un bon matin, vous pouvez faire comprendre que Gazpral monter qui tu es Et ça pourquoi pas coché un et non papa ici. Je venais le mois fait calcul. pays a brûlé 42 millions de gallons de gaz par mois. Sous chaque gallon de gaz en -en -en, ça y est Gon ti goup 5 neg ki fè 42 milyon de dola. Sou chak galon gaz 1 dola yo fè. Yo vnen el di, en, en bagay la pa ka fèt kon sa. Fò l'Etat ge kontrol gaz la. Ebyen, lè le l'Etat pren kontrol gaz. Pèi bou lè. Pèi sakajè. Ebyen, ki sa ki pral basè? Lè monsyen ki tou ye prezid avin pran pou vwa. Yo monte gaz an premier fwa. E pou yon monte l dezem fwa, yon anonsè gaz la pral monte. E anonsè yon anonsè gaz pral monte. Ou gen menis planifikasyon anonjou pasyak te dou. Populasyon ap soufri, prezident ki pral monte gaz la, la pete bisket li. Li djou, ebyen, gaz la ki pral monte a, la jan letat ap subvensyonel, la jan sa pral konstru l opital. Padan ve mwa, koumye l opital ki konstru? Eh? L'agenca, e eh bie, li pral fè wout. Koumbyè kilomet wout ki fèt? Mm -hmm. L'agenca, li pral konstwi l'ekol. Koumbyè l'ekol ki konstwi? Mm -hmm. L'agenca, wii, gade nou yo pral wakouman yo te kapab, ede la polis, profese, l'opital, doktè, etc. Pa goun mèrd ki fèt. E bie, anonsè yo, anonsè Gazval, monte, pabliye. Se yo menm ki met kawon yo konn koman pou yo jirafen yo. Vou peyi lok. Peyi lok. Biznis ap de chouke. Gade nou. Dife ap pran tout kote. Barikad monte 17 roten. Problem nan peyi ya. An pil moun zou popilasyon an leve kan peyi yo di nou. Gans pa moun de mdi ki popilasyon. E pa moun mil gout zay yo. Tch. <laughs> à la traque mouvement a fait mouvement a fait moun a sorti moun a sorti monsieur était très calme et pendant yo di gaz la p monte gon série de moun frères et sœurs bien-aimés qui dans la rue qu'ensemble avec galon jaune nan mé yo k'ap vendre de gaz 700 dollars 20 vendre gallon gaz 400 dollars 40 20 vendre de gaz 500 dollars et des fois là ou l'acheter galon gaz ça l'y de l'eau là-dedans Ou fin pe lè chè kon sa, el rid lò la dè kap kaze motè ya. Esko kompren? Dok an se sens, fò ta pose tè tou kesyon, si page gaz, nan manifeste pou yon bagay. Libral montè, e nou page l'ajan la pou nou achete. E pi gò seri de moun ki nan mèm nivò ansama k nou, ki ansama vek kin gaz yo nan la wikap van nou. Fon pose tet nou kesyon, moun sa yo ki kote yo jwen gaz? Si pa genye, moun sa yo ki kote yo jwen? Paske mpa ka ap manifeste, ebi ou men mwa ve ganyon pa ou la, 500 dola wap ven wap fe la jan, tadiske nou nan menm situasyon. Esko kou pren bagay yo? Dok fom konen ki kote yo jwen gaz so menm? Malerezman le moun yo ap manifeste, yo pa jen mchi ta. Ou yo reflechi yo di bien, me kote nap soti, me kote nou prale, fon mkone manifestasyon sa a ki soti ya, ki es ki deyel, ki es kap fel. E sa kfe mwen mwen mdou kon sa. Dosye manifestasyon nan peyi da iti gonj amwel. Gonj amwa manifestasyon ap fet, mwen mdou mbap chanmal nan bagay kon sa. Wase manifestasyon ap fet tet anba. Donk, pandan pa genye gaz, fre se so bien eme, équipe équipe qui a 500, 600 dollars, faut poser tête ou question, qui compte kot, Qui compte Et puis, vous, pourtant, des barbecues bloqué va pas. Oui, Pendant que vous barbecue pouvez vawe, L'international, il a lui-même barbecue tu ne pe peux pas voyager. barbecue compte bloqué barbecue bloquer. gauche. à à droite. Pendant sanction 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 sanction, Vous et puis, ou regardez Premier ministre qui a défilé avec 34 machines dans le cortège. Si gaz bloqué, comment Premier ministre a fait que 34 machines ont viré de C'est pas de l'eau qui dans la machine. C'est pas pipi qui a dans la machine. C'est gaz qui a là-dedans. Comment il fait que 34 machines et puis la virées C'est la population a prendre un mauvais coup. Et puis, malgré tout, tant pays a fait l'oc. Minis planifikasyon, premier minis, tout gouvernement rassemblé, yo vini yo fikse priya, baou! 570 goud yo metel. E le yo metel nan pri sa, se apre 2 mwa, yo fin blokel, yo fò apachetel 700 dola, yo fò apachetel 600 dola, yo fò apachetel 300 dola. Dok si wap achetel nan pri sa, si nou men nou vini nou metel 570 goud, ou kapel, ou kontre wap senti son delivres, paske si wap achetel 300, ki kantite kob ou pralge pou fulo masin, e me kounya la, leta la gel 570, aya ay, ya ay, ge bon diyo, esko koupran bagay yo? Vole pou pekraze konou, e bie 570 la, li rete voup na boule figi nou la pret la na pren l kon sa. E pi, e peyi debloke, masin komanse si ki le, nashte l kon sa. E koun yal la frese se bine, me kom se konkou role kap fet, ou te kap abou el orive nou kafou, mem komi se gouvenman ki kon ap mache, ap pike galon, ramase galon, moun kap fe kontre bot, yo pa mem cheke bou bagay kon sa, gaz ap vana touta ten nan la ru, moun ap pomeni gaz nan dikivet. Basi yo kon ne sa yo ap regle ya. Yo kon ne sa yo ap fe ya trebyen. Ou rive ou kap gaz la ou pri Ou rive nan sud gaz la ou pri Ou nan l'ouest gaz la ou pri Donk pou plan chwazi fikse pri le jan vle Pase l'etaj fikse pala jan vle Pase chak moun ge gaz yo yo apvan Esko kou pran bagay Donk se si gouverne man kage kren Poul kreye yon peyi lor ok, konsa Poul te kapab monte gaz li Poul te kapab koupe souf populasyon Yon ne jodi am pa kope pa isi Mèm red bisket mèm yo rache tout aparel net ki te nan l'estomak li metatek, ou ni ay e tripli yo apra li metatek. Si gouvenman kage kran pou l'fon bagay kon sa, l'internasyonal di, e-e, eh -eh, mbak ap voe milite, pou ki san bral voe milite sa, mgon volo, se pou yo degaje ou mete sekurite. E denye kouk, yon, kouk denye man, pou touye kouk, ou a denye manm vini map, eksplike nou, kon kati te la jan ki deke se, pou voe nan divers komune, pou fè kanaval. L'agen sa, m kapab di, 200 milyon gout, son ti bouda mounen. Me Mou lò di, 700 mil dola Amerike, pwè nan denye mouman yo la nan peyi da Haiti, se kelke chòz, freze se. 700 mil dola sa primat su deke se, e bie, l'agen sa li distribye nan divers bas gang, ati se resevo nan l'agen sa tou, pou fè ki sa, pou kanaval la te kapab bas se swa. Si ou kapab jere bas gangyo kon sa, ebi ou kamete sekirite nan peyi ou. Pad kesyon ap siye rezolisyon. Ebi Fransesor miye neme pabliye, kantite la jeyo te vide nan bas gangyo, jeyo tap fè gangyo kidnap e moun pou te voye prezident ale. Do kounya la, aki kran, aki figi, À qui figue ou pral un chef police là qui pral bas vite l'homme pour tout bon qui a pété balle pour l'arrêter vite l'homme ou bien pour l'éliminer ou pas viter l'homme seulement la mettre voice d'ailleurs et puis ouais ton a de la changer bon automatique va en virer là nous l'autre côté va en virer automatique frère c'est bien aimé Vite l'homme ça et bien moun qui là Son président nous touille pour pour nous river là c'est pas ça nous t'es promettons moi m depanse, fò nou remet mè l'ajan, fò nou, pandan ke vitè lò m ap kout bal, pandan ke l ap krasè, pandan l ap kidnapè, epi l ap negosye ansem avèk gouvenman. Kom moun te ka komprenn pou bon chef de gang, sekrete pa lè ap evitè l, kade nou, pou nou vin pou m ver nan pa lè. Ivo y avokal, band avokal, ap soti yo kidnap avokal. A <laughs> la traka pou la vika ete. Neg ap fet si lago ansem avèk popilasyon. Pou kante si te moun ki mouri nan dosye peyi lò ki sote pase ya la, Nou tap plenye, nou tap chèche moun kriminelle, ebyen eh jou nou kwa sa kriminelle yo, nou tout fèmè bouch nou krip. Mèm janm de dil nan jou pase, yo, jou genye vreman sak nan peyi d'Haïti, pabke organizasyon dwa moun ki pou ekri. Pou kan si te moun ki sot moun nan kwa de bouken, pou kan si te moun ki moun nan site soley, pou kan si te moun ki moun sou gout matisan, komye rapon ki fèt. Jou genye vreman sak freze se bienemè, pap gen organizasyon dwa moun kap ekri. Pou kwen ti te polisye ki sot mouri nan la tibonit, kwen ti te polisye ki mouri nan pet yon vil, kwen moun wè reaksyon organizasyon dwa moun yo? Kwen moun wè jounalist ki tap batay pou chanje sistem yo? Kwen moun wè yo? Ki reaksyon yo? Ki sa yo fè? Sin pa vwe jo vne la le, nan mouri. E mèdèm madmanzèl zè mèsyè, pou kompren sa l'internasyonal fè api bien toujou. Koman te ka kompren yon nom takou André Michel, kampel djou kon sa, l'internasyonal pre-responsabilite ou. Si pa gen yon intervensyon milite, pa gen yon ni eleksyon, ni revisyon konstitisyonel. Kale jounon pe pa yisi, moun toujou pale nou. Paske gede deklarasyon yon nom fè, ou e neg lagon pou sè deyen. Gede deklarasyon yon nom fè, ou tou e selik ap destabilize. Jovenel Moïse mèm yon jou nan la vil Li pa di kon sa Pou ge fos etranje Me okontre li pren responsabilitel Li remobilize la me d'Haïti Li remobilize la me Jounaliste kap krasè peyi sa depi 1900 jame Nèk nan politik Choul oligak koronpu Yo komanse fè kompran La me pop etou el La me si ki sa sa La me jovenel la La me a goch Yo griyen dan Yo pasel nan betiz, gade nou, yo vole pompe, l'otande, kob fin de kese, pou ke yo l'achete materyel pou l'ame, yo fe l'obi, yo pasen ba, yo pasen ba, jisk aske yo remet l'ajan, l'ame pa jen m kapab ge materyel, yo ridikilize prezident, yo diabolize l, jisk aske yo al touye l ane den chanm laka e li. Jo vnen l Moise menm yonjou, li yon pat kampe pou l temande intervensyon milite. anse ke l te finvoye ministan ale, apre l finvoye ministan ale, neg yo gangsterize pe ya, neg nan oposisyon te toujou kampen abdou, prezident ou papra li chèche milite pou vin pi le te sakre, e bi jounen jò di ase, mem neg sayo, kap disi pa ge etervansyon milite, pap ge eleksyon, pap ge revizyon konstitisyonel epi, pe pa isye nou poko pase sou fiyal yo, nou visye trop, se paske nou visye trop ki fè yo ap ransansan anvek nou, E sa ki grave la frese sebyen eme, e nom ki fe deklarasyon sa kompren mwen byen. Li pose kandidat sil pou prezident, men madame ni pa vote. L. Pa kongren moun ki vote. L. Le lwe ket mge lete pase to a wolwont, le eleksyon apre fèt la le pou senate. Men mchen pa voye je gade. L. Ki ete remoun sa geyen an eleksyon an peyi. ki entere li pral ge nan dosi eleksyon, se passe li kone l pap jambon nan eleksyon, e moun ki kone l pap jambon nan eleksyon, ap toujou batay pou gen transisyon, lè ap eksplike nou sa, nou mbouche tou zorey nou, nou toujou di wii, se sel yo transisyon, wiki kapap fe peyi a frete bi, men peyi nou nan men nou li fret maintenant, li fret tandis ke souf nou ap koupe, la vi nou ap renouvle chak 24 etan si yo vle, E si tout fwa yo jounalist, kan pel denonsen yo, yo do yo ap tou yo. E si yo di yo ap tou yo, yo ap fel brepase, yo rentre kaya yo prezident, yo sakrifye, yo fwa sonje sa. Donk, an pel moun ap di, fwa eleksyon ta fèt, fè, fè anè sa, pou ke, an 2024, pou kon gouvernement elu, m pa dil imposib, nou pe pa isye, men m pou kon wè kom an eleksyon pral fèt. Afèk goup kriminel sa yo ki la, Avec mounsayo qui crée un pays pour y monter gaz. Avec mounsayo qui a financé gang. Après ça, demande demandé intervention militaire. Qui côté qui bosse, s'il vous plaît? Bon, petit lumière pour comprendre ça s'est passé. Et français, c'est ça, bien capable de comprendre. Hier, premier ministre n'a débarqué. N'en base fadash. Pour qui ça, c'est yel le récit débarqué? C'est l'international a dit, eh, quoi? Ou pas bon, sous m'en face. quoi, monsieur? Mkonde sa nou fe, mkonde koman nou destabilize prop peyi nou, touye prop frey nou pou n kapap jo yon in intervensyon milite. Dok fre se se bien eme, le wap tan de jan de nouvel sa, ou menm ki toujwa di se blan ki pavle we Haiti avanse, blan kon hen kont Haiti, reflechi set fwa. Premier moun pou bay responsab sa Haiti ap konen, ire le dirijan nou yo. Premier moun ki responsab insekurite nan peyi de Haiti, se dirijan nou yo. Paske komon te ka kompren nan jou pase yo, pi ap sanksyone mini justice kap finanse gang, men se kwa l'histoire? Se kwa l'histoire? Pi ap sanksyone premier ministre ki nan finanse gang? Ki kose sa? Fok alejou, fom eto soume yo? Touk moun abdou, oui, zam yo, se os Etasini yo soti men. Sak fe zan baka soti nan peyi da iti pou al Etasini. Paske omete prinsip nan doan yo, yo pap kapase. Jounen jodi ya, yon sanksyonè Deje la douan Frase sebyen neme ki nan sak pa sa Ki nan kontreban Ki nan tout vie zak malonèt An baraje ya Neg la pa fè 10 an Non travay gen tachtene pot 40 kay E gen kombien kont bankè madèm Ki kote la pfè la jemè tsuyo Je ne se pa L'internasyonan la pfè sanksyonè Yon LCC gade nou ap mèt anket souli Tout se persekisyon politik A la kote yo pe se kite, moun pa pase nan peyi sa. Sa prelge de l'ane, majo la me a te di, konbien yo chada so kute? Konbien yo veykul da so kute? Konbien yo elikopte de koumba kute? Ban nou materyel disi de semen, nan me te fe ansama vek de zot la, paske yo senti yo ont, la ont te kouvri vizaj yo, la yo ap gade koman yo ap viole ti fi nan peyi ya. gouvernement pas même checké pour eux-mêmes. C'est intervention militaire, c'est résolution, y'a p'sien. Ah, c'est moun, ça, y'a qu'il a, faut quitter eux-là. Faut pas jamais rien en meilleur. Parce qu'à chaque fois, y'a besoin de gangstériser le pays, pour plus hey, hey, bah, bah, de gens de côté. Puis y'a gangstériser, plus y'a une transition. Eh bien, l'international dit, hein, eh, bah, pensez-vous bonjour, même pas, dépenser good à militaire de Dégage, j'aurais dit, que nous mettons sécurité. Parce que si vous avez monté complot pour l'autre pays, pour monter gaz, pour ramasser l'argent. Pour nous voler. Si ou ka ap pete fiyel moun ki semble ou yo konsa Si ou ka ap finanse gang pou fe kanaval Ebyen eh degaj ou mette sekurite Ebyen eh se sak fo weye Ar yel mache tcha tcha eh, eh, Chef polis Tout se men fantom seksan nef yo Debake nan fadaj freze se bien eme Yal cheshe supo la meya Pou kapap mette sekurite nan veya Se bien mesye Mekounya la Jambaga e la e la Si la polis ap fonton Nad premye ton nad data si pose fet nan brumati En tou ka Edan madmoazel zemesye Nou kapab kompran Ke zo akoke nan gojo Le ou la fason Fok You mm -hmm. Alit nou boujounen jod, si a jen ap gade videyo sa, se kon sa l'internasyonal dezapouve a riel. I pa pou kon me rep yon ralel nan moun daten tou. Li rache, se kon sa l'internasyonal ralekan son a riel, e kon sa ou desen kan son a riel. Li kouye, ou, lale nou fadash, le zemi, la sekirite, vet wite, nan bete san, popilasyon akite son, ou. di nou la ena, la premye tou nad la yon la primatisi si boze fet. Premye tou nad la yon sou gouvenman si boze fet. Si nou gen nenanvi di nou. Menan mansel se mesye pwanda denye moman yo la, bon bakoun sak pase ki fe tout pe yon sel kou interese yo reme les Aisyen. Genye le Dominike, frese se bieneme nou kapab raple nou nanjou pase yo. Mize yo f Aisyen pase koman Aisyen ta mouri, koman yo a brote Aisyen, bourre Nou seri de ti machin ki ba mèm ge kote pou moun respire Al la ge yo sou fonti E le yo rive ge de moun ki telman pa se mize ki fe 2-3 joun nou sal yo tou fe Mèm respire yo pa ka respire, rive yo rive, yo rale le e bu sot tombe, yo mouri E biye mèdam matman zèl zè mèsyou fòm di ou Entreprenè dominikèn yo kap evoluè nan sekte touriste proposè Pou bay haisyen papye kap travay nan konstruksyon, oman gado, oman gounes, pandan denye oman goun den go karense Aisyen an Republik Dominik, <laughs> hey, goun karense Aisyen an Republik Dominik, tout moun ap lage piye ou pou kaye Biden, gwen Aisyen gwen kite kaye an Republik Dominik, ak tout sa kite la de, ou jos ale fe oupe oupe Aisyen, ou pap touni la ankon. Genye Frank Raphael, ki se yon om da fer, Dominike kap evolue nan industry touriste, Ebiye franse so bieneme, li fe konen, ilegalite pa dwe otorize sou okin preteks. Tout moun ki pa genye papye nan okin lot peyi, ebiye, eh yo dwe eseye fe moun sayo vide legal. Oh my God! Mwen bote, mwen a bote wal vide. Kou nyala yo gade koum yo kapab regularize. Oh my God! Mete aise yo an. Oh la la! Eyyy, epi lwen, mèdam, mwazèl, zè, mèsyè, ge kouze toujou si pou zè tan, e genyen prezident asosyasyon otèlri est, ki se Ernesto Belos, ki fè konè depote a isyo se yon bon mwaye pou kapab netwoye peyi ya. Lè kon sa, nab kapab konè sa kap travay yo, ak sa ki pa ap travay yo. Paske pa borisit, Nou pa ka ap sit si repare se. Donk, si ay si yo vini yo ilegal, ebye eh fò kapab travay pou yo kapab rentre nan aparel reproduktif la. Ki kote ki bon. Bo, ay si yo kon vini yo ap travay, kou pou nou pe yo nou rele imigrasyon, nou fè yo pran tout. Yo fin travay, ka... yo baka touche yo. Apre sa yo rele imigrasyon vin pran yo. Depote yo. Sa se l'esklavaj. Ok? Sa se youn. Koun yal an le yon zou kon sa, wii, oui. pou kapab identifiye sa kap travay ak sa ki pap travay, fè yon rentre nan aparey, reproduk. Moun pou Dominike son paket parey, se wii. Oui. On liye pou Dominike al travay nan konstruksyon, yon prefè refè oube, pli sa chè nan maket wii, oui. yon papal travay nan barey kon sa. Nan konstruksyon wajwen Dominike. Hein? Nan agrikil sou wajwen Dominike ap travay ki kote ki bo. Sa se djo bayisyen. Bon seri de building ap fet ou kon ap gade, jen kon patriot yo, apan dje pe bayisyen kon formal. Kon ap zi men, sa ke fe ou pa tak arete pou travaye la kay kon sa. Men, nou kon pa ket dirijan se vole, se, se kase pe ya. Hein? Yo chak ansama ave kon matonan, yo chak mate yo leve, yo kase, yo kase pe ya. E sa selman yo fe. Kon nye ala lo tap djou hi, apare repo difti. Ki kante ki bo? Kon nye nap chache el bay ou papye? Eman se yo plage pi yo brale che Biden. <laughs> o yon drang kaboulan vek a ite papa. Menon matman sel se men syo genye... Aleksandre Atazar, dosye kidnapil. La polis nasyonal nan peyi da Haiti anonse yo arete Aleksandre Atazar ki fe pati de yon gang ki deja realise yon venten kidnapil nan plen. Ebyen koordinasyon pres ak relasyon piblik a traves seksyon audiovizel a prezante l bay piblik la yon reportaj sou fonksyonman rezo gang sa mwen evite yo. Mode opératoire réseau ça, c'est utiliser un numéro international, vous contactez potentiel victime à partir de réseau social pendant que vous comprendre que c'est diaspora qui besoin ménage. Après, fin nan, yon yon kwe, yon nan vous fait une convaincre mon nom, fait faites quoi, rentré dans le pays, vous rendez-vous avec lui et puis vous voyez un chauffeur moto venir chercher. Epi, sofer moto amene moun nan, sro akana an ou bien bon repo. E se la, yo deside sekestre vitim nan epi kontakte fami yo pou exigir anson. Aleksandre Atazar alias komandan Fè pati de rezo sa E wol li sete suve otaj E pi achete manje pou yo Malgre la polis te deja arete Pendan 2 fwa pou implikasyon Nan mouvez afè Tankou nan mwa me 2016 Sa pat empèche ke yo integre Nan besap nan ane 2018 Li avwe li deja Patisipe nan 7 kidnapping Mwen patisipe nan 7 7 kidnapping 7 kou? Oui. Men la roli son kou an de on dizen, on, on viten de kou kon sa ou, d'avoy sa mwen. Non. Si la poli se kou mm. kou an viten de kou, se pa mwen. Ou men ou d'apò se 7 kou sel moun fwe? Oui. Sa di mla, koman kou di? 7. Ou sonje ki koto fwe kon sa ou? Se pa mwen an kal fwe, msi ve yo. Se de moun ki tan tete baza, se se an certain de gwo blan, ansanman avèk an papoutou, Ay se pa poutou ki te enflem me kaela, men se pa poutou ki te gen relasyon de plis anseman vek goblan, men se pa poutou ki te toutan bom si veyo. Preske tout viktim yo se fom. Le konsa, monsi yo fe kade jak sou otaj yo. Men, at azar deklaré, li te kouche avek solman yon otaj, e se paske, selon saldi, li te vin devlopi relasyon intime avek viktim nan, padan peryode sekestrasyon. Non, Mon sel moun ke mwen te kouche anseman, e se paske mwen te reme anseman avek. Moun ou te kit da pya we? Oui. Ok, ou te kouche l, normalman? Oui, moun te reme ansamba avek li. Moun gen beloui la chouan. Kiko te, ou te kit aponel deja? Non. Ki vou lou reme apel lan? Pandan se tanke l te vin nakam. Pan ou te eponel lan? E pa moun te eponel, se mene ou te mene l ban. Ok, pandan ou te mene l lan? Oui. Li repon nou mene? Oui. Koman l te di? Bon, le moun nan te mene l ban, mwen se pan moun konsin la dou ki to tire. Nopatman ril. Y pa te mari. Wan moun nan di pa mari l, yo mwen te kite l ale simplement, di pa pou ka sorti yo agay. E ak tout sa mwen pren, mwen pren li, mwen moun tre l sen mak, mwen mene l nan anme, wan te beray. Malgre wèlasyon reme sa, fò mi viktim nan te bay empil te l ajan pou te jwen nibirasyon. Aleksand Atazar, deklare chef ganglan, gro blan, te bay 73 mil goud nan ran son sa. Yo te bay 73 mil goud la. Deci sa kweke mwen transferi, Tade, tale. Mwen transferi kop pou li pwanda plizye fwa. Se li men, yo te bo kop pou li an. Oui. Ki es ki bo kop bon la? Gop non la, te voye kop la. E men men men, moun ni an, kome kop li te baye kon sa? Moun ki konen li. Mwen konen li. E se nou tou fe l pala fomil? Ou e l toutan kon pala vek fomil? Nou te baye lan kop sa? Jou ke l prale ya, mwen te baye seksandou la. Mwen te prale mal depoze, l kote pou l po machin, pou l te vini. An apre... Mwen fè transfer kop li pou li plije fwa sou telefon li. Li te okouran ke se kop? Li okouran ke se kop mwen vwe pou li men va okouran ke son kop. Mwen kapap diwa mwen de la di kidnapin. Mousse rapote tou, se yon sol fwa yo te kidnapin yon gason, e se go blan ki te aranje l fè kidnapin sa pou yon rezon espesyal. On se vga son ki yo te pran son masisi gen le ki tal fè masisi avèk go blan. On yon go blan te... devine avèl lèm vini, lè ou lèm devine jouni an non, pay bon, la. Gò blan masisi do? Gò blan lèm fè masisi do, basi jèm talise masisi dal fè anseman avèl. N ap rapple, la polis stasyonal te deja demantle bas gang sa te gen nan bon repo nan dat 27 out 2022 a. Kote yo te jwen, pluzion materyel suspek, tankou zam ak kepi la polis, e se nan menm okasyon an, la polis te arete venis kapyer, e kontinue ap chèche pluzion lot individu ki fè pati gang sa. Venis kapyer? Oui, voilà es connait. est là est parce que il fait partie de la mo, gang bon record écrasé a, zam là, c'est lui qui fait manger. Pendant ce temps lui-même oh. lui dit "Ouais, moi tu vas faire." Vénisca. Oui, Veniseca Oui. Alexandre Atazar 51 l ane Ne Gokay gen 4 pitit Li se kontre Met Masson E li di li konsyant li te ka fè Lot aktivite pou okupè familie Avèk dignite Mè remè fè la jan fasil Mè tel jodi ya de 4 miray apre flèchi A kos doule epi la pen Li metè nan pil lot fami eh, Tout moun ki ap implike la kidnapina eh, Lè se tombe Poske la jistis pa bdomi, moun ap fè soufri ase mèm, moun pare nou, mou? e ben sa kem de kapab di anko, sa kem mande ya, e, paske mwen, mwen, mwen implike la dan kem badou implike, kem mande fizyad poutet mwen. Bon travay la polis, kontinye frape, biyevini nan Haiti peyi spesyal moun, sa ka pa se jenès maskilè yon la bondi. Kat travay onti moun gaye l'ekol, Oh papa, oh. Kel domaish, no. Genes maski ne yon bramen. Mbak akoubre nou menm nou? Nou mbak vin fè l'ekol dounen kreyn? Mem jan wè l'Etat dounen kreyn? Genes maski ne tan pri? Bramen. Bramen. Hm. A tou ka fre se soye mi ne, me jom toujou reme dil. Haiti diktatiyou, l'apel den zoti so Haiti demokrasi. La republik deko ki sel vole yo ka prete Ki vivra vera, ki mura kakara Bonjou, mersi paskot ap suyvan vek Atensyon, mersi pou fidelite ou ak pasyansou Mwen prale map kite ou nan bra pa pa mounje Paske se li menm sel tout ka pa proteje Ou ba ou la vi ak la sante Bonjou, bonsoy a tout moun Non pa mwen se fuko, nap kwa zi nou lot videyo Pita, sete, mwen Bizou, bizou an nou Mwen ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil Mwen prale Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.